pati. E vre, Biden nou tonbe menm. Ou konn bagay yo menm, se yon bagay konsa li ye. Felisitasyon menm. Chè menm. Yo, mwen renmen sa menm. M pa panse w t ap konsevwa sa konsa, bro. Oh, ou se frè m menn, ou pati se mwen ki pati an menn. Dat m la m pa ka pati. Kisa w vin pale m bagay? Men se frè m misye ye vre. Mwen menm pou dat m nan zòn nan, m ap boule fresh bagay, m pa janm pati, se kaka pral pati. Jete afè misye. A 4 è di maten, yo, atis. Ou konn kiyès ki la deja? Kiyès ou ye? Bliye kiyès ki Rams nan. Ou vle konn kiyès mwen ye? Bon, ok, bon. Pou m ka wè kiyès ki ou menm nan, avan m rive lakay la, pou m pa jwenn apèl, oubyen pou m pa tande rimè misye atè a. Kiyès k ap atè a, Rams? Zanmi m pa ale, gade video sa jiska la fen ou pap regrèt. Wouh mesye bagay sa son pwoblèm. Se dat sa kot freo mesye. M poko pati m gentan chagren misye. M pa konn kòman misye ap konsevwa nouvèl la, men li zoe pa frèt. Yo, a gen la. Poukisa w fè m fè tout tan sa ap tann ou la papa? An vin non mèt kanpe men relax ou. Bon, yo, nou pap gentan fè anpil tan non men paske se yon bagay m gen m pale avè w pou tout bagay ka jere. Sa k pase pa la fò m. Ya bon, bon, yon nouvèl m pa konnen, yon nouvèl enpòtan ke m resevwa depi avan yè. Men m potko jwenn chans pou m te pataje sa avè w. Di m non, w ap pati men sa k pase? Bon, m ap pati. E vre, Biden nou tonbe menm. Ou konn bagay yo menm, se yon bagay konsa li ye. Felisitasyon menm. Chè menm. Yo, mwen renmen sa menm. M pa panse w t ap konsevwa sa konsa, bro. Oh, ou se frè m menn, ou pati se mwen ki pati an menn. Oh, peyi a tèlman pa bon nan moman la menn. W ap di se pa konsa m te konsevwa l. Kòman w ta vle m konsevwa l ankò? Ou se frè m menn. Yeah, man. Antouka freo, but ou konnen m pat prepare anyen twò gran choz, men nan pati pa m nan m te resi retire sa pou ou man. Yo, man. M pa konnen. Yo, Li pa twò gran choz non man. Yo, pil kòch chòy. Non, li pa twò anpil bagay, men wa jere tèt ou kanmenm. Yo, ok, mèsi. Bon, m gen pou m soti deyò a la. So m pa konnen m gon bagay m pral dèyè. Sa vle di m gon bagay m pral dèyè, m gen pou m desann anba nan geto a. Chaje. Pou m al dèyè. M panse ou ta pou se ta pou n te fè ti pale. Alò. Bon, ba yo pa twò lontan. Yo pa. Pa twò lontan, se demen si Dye vle m ap deplase. Oh, demen si Dye vle. Ba yo pa gen tan vre non. Se yon nouvèl bouch sou kou m ba ou. Monchè, a man, ou ta gentan di m sa. Gen kèk ti bagay men, ou konnen kèk ti jès m ta fè avè w, ou se frè m menn. Ou fè yo deja menn. Ou fè l deja paske ou se frè m. On love for you. Ebyen, pa gen pwoblèm non. M pral soti deyò a pou kèk minit la epi pou n jere tout bagay. Ebyen, m ap kreye yon fason pou m ka gentan wè w pita. Pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Ebyen, ok men. On love wi frè. Dakò freo pa m. Yeah, pridan. Yeah. Ebyen, ok. Kòman misye pran bagay la pandan se tan mwen menm nan tèt pa m, li pa pran l konsa. Sa m fè tenten mesye yo. Tande bagay frè misye ap pale avèm. Pou dat m la m pa ka pati. Misye ap vin pale m bagay. Men se frèm misye ye vre. Mwen menm pou dat m nan zòn nan. M ap boule fresh bagay. M pa janm pati. Se kaka pral pati. Jete afè misye. Misye ap vin pale bagay. M jete afè misye. Yo, fè m wè klè non G. Ah nèg yo, sak pase menm patwon? M pa wè w menm non frè. M la, m la, m la menn. E pa vrè m ap fè lari, m pa jwenn anyen non frè. Menm mwen tou wi bro. M fè lari, m ap brase lari depi maten m pa jwenn anyen menm non. Yo, envè sa k vini jodi a bro. M ap tchwè l, m ap griye l, ou wè sa m di w la frè. Ah men se sa l ye wi menn, fòk nou fè lari. Paske m a vid anpil la bro. M a vid jiskodan wi frè. Tout nèg a vid. Yo, kill m sou kill, m sou kill. Ni mwen tou wi, nèg. Wè sa m di w la, envè sa k vini an frè m ap kill. Wè sa m di w la. Se sa l ye wi bro, n ap fè lari a men. Sa k pase? Yo, fò m met, fò m wè klè. Yo, yo, sa k gen la menm? Sa k gen la, di m non. Poze, nou poze, nou poze, nou poze. Tèt frèt, di m non. Sa w pot pou nou la, jwè? Bon, monchè, men m rele w sou telefòn m pa ka jwenn ou. Sa k pase w konsa? Yo, men nou konn sa k rive, G. Mwen chanje nimewo. Se sa k fè w pa jwenn mwen wi, papa. Yo, men, mwen ekri w, mwen rele w, men. Yo, m pa ka jwenn ou, men. Fè je m klè, fè je m klè, sa w pot pou mwen la. Sa k pase la, men? Yo, m gen yon misyon, men. Byen rapid. Se misyon m vle, oh. Depi aprè m ap fè lari a, m pa jwenn anyen. Depi aswè la, pou rive demen si Dye vle nan 4 è, pou rive 5 è di maten fò m ta jwenn rezilta. Met je m klè, met je m klè. Di m non sa w fè, di m non. Monchè, bon, avan m ba w kòb la, men foto nèg la, mesye. Se piti an sa, yo, m sou kill wi menn. Ya, se misye menn. Fè je m klè. Fè je m klè, fè je m klè. Pa gen cho non, bro. Sou misyon m ye. Yo, premye fwa m wè piti sa, m pa konnen kòman bagay yo ye menn. Bon, m di w bro, piti sa menn. Yo ti frajil. M fenk entegre piti sa la menn. Ya menn, m renmen sans ou tou wi. Depi w wè misye wè. Depi w wè misye wè. Yeah, fè je m klè menn, m a vid la. Fè rapid non wa. E ti li ye. Oh, kòb la genlè pèdi mesye. Non, li la, li la, li la, li la, chache, chache bòs la, chache. Kenbe sa nan men nou pou nou gade kòman nou ka jere. Ebyen ok, tout bagay sou kontwòl, tout bagay sou kontwòl. Yo men! Sa k pase bòs la? Kel ok? Yo, desann vwa w lè w ap pale avè m. Ou wè mwen. Jere m aswè a men. Gade pou nou wè sa n ka fè moun. Yo! Tout bagay sou kontwòl. Misye domine m anpil men. Yeah, tout bagay sou kontwòl. Yo, si m pa gentan kreye fason lage misye atè, misye ka jere men. Tout bagay sou kontwòl bòs la. Yo, m konnen pozitif ou ye. Misyon nan men m. Ya men. Dan dan dan. Epi fò m di w piti, ou wè lè w ap pale avè m desann vwa w. Ou wè bò isi, se mwen k mennen w la menm. Yo, se pa gen kenn diskisyon n ap fè la bro. Ou wè sa m di w lan? Ann chèche aranje sa men. Ann chèche aranje sa bòs la voye m nou fè a bro. Ebyen ok men, kòm ou wè w ak mèt a sa men, di m non. Yo, misyon pral fèt wi. Pa gen cho non bro. Yeah, ann ale men. Nou pral depatcha sa men. Pa gen cho non. Ebyen ok, pa gen cho. Yo Tcho, sa k genyen? Poze, di m non. Sa k pase ti mesye? Sa k pase, sa k pase, di m non. Kòman m di w la? Yo, di m. Se ou menm ki gen pou di mwen frè. Kisa m gen pou m di w? M pa konprann. Kòman w ap pale avè m la frè m? Kisa m gen pou m di w? Yo, konn kiyès ki mwen menm nan? Yo, ki bagay m konn kiyès de ou menm w ap pale m la? Yo, tande, tande, tande m byen. M fin ba w kòb mwen pou jere yon misyon pou mwen, m wè misye ap banboche kò l nan zòn nan, e depi m gen randevou avè w depi a 4 è di maten. Yo, G, lè w ap pale desann non. Ou konn kiyès ki la deja? Kiyès ou ye? Genlè bliye kiyès ki Rams lan. Ou vle konn kiyès mwen ye? Bon, ok, bon. Pou m ka wè kiyès ki ou menm nan, avan m rive lakay la, pou m pa jwenn apèl, oubyen pou m pa tande rimè misye atè a. Kiyès k ap atè a, Rams? Yo, kisa k pase menn? Sa w tande a se pa sa non menn. Yo, men sa k pase menn. Yo, kouzen ban m di w menn. Yon fanmi se yon frè. Di m non menn. Kouzen ban m di w yon bagay byen. Ou konnen m tèlman okipe la, tout bagay kòmanse dejenere nan men m la, m gen yon bagay ki trè enpòtan pou m al regle. Si w gen yon bagay ou di m, ou, talè, ou di m ou bezwen m enpòtan. Di m sa w ap di m nan pou m ale menn. Yo kouzen, m p ap ba w manti. Mwen sou yon misyon ki vrèman vrèman cho la menn. E kòb moun yo gitan nan menm, se sou aksyon m ye. Ban m di w menn, etanke ou se yon moun ki renmen fè anpil zanmi, èske w panse tout zanmi sa yo gen an, yo se zanmi w tout bon? Talè, kisa w ap di m sa? Yon zanmi se yon frè menn. E w konnen m konsidere tout zanmi m kòm frè m baz. Se nèg ke m tolere anpil. Kisa w gen a wè a sa kouzen m? Se fanmi m ou ye, ou pa ka nan kad zanmi m. Poukisa, sa k pase? Tande m, tande m. Ou wè mwen, se mwen k fè lari a. Gen de bagay je w pa klè de yo. Ou wè, ban m di w. Yo toujou di, se pwòp zanmi w ki toujou trèt ou. Men yon moun ki ènmi w pa ka trèt ou, paske l ènmi w deja. Ou wè sa m di w lan? Se pa tout moun wè k zanmi w pou panse se zanmi a kè. Gen se zanmi, moun nan jis wè w konsa li atire w kòm zanmi, men se pa yon zanmi tout bon vre. Ban m di w yon bagay kouzen. Si w gen yon bagay w ap di m, vin di l. Yo, ban m di w an pasan, ou konnen m toujou dirèk menn. Yo, ou konnen m gon misyon la menn, se ou menm pou m kill. Kisa? Talè kouzen, sa w ap di la? Kòman pou kill mwen an? Wi menn, misyon. Talè, kiyès ki angaje pou fè fòm misyon sa a? Yo, pi bon zanmi w konnen w gen an. Raple w. Yo, Rams? Egzakteman. Oh mesye pa m pran nan konplo, ki bagay n ap fè la mesye? Yo, mesye nou gen avè m tande mesye. Yo, m pale w G. Ou wè Aman w ap gade la? Depi w grenn cheve nan tèt Aman rache ou gen avè l tande piti. Yo kouzen ann ale tande m. Pa gen pwoblèm kouzen. M pa pale de fwa non frè. Zanmi m nan vi sa a, menm pwòp onbraj ou, ou pa ta dwe fè konfyans. Alevwa yon zanmi. Si w pa vle sa k ta pral rive Aman rive w, aprann konsidere tèt ou kòm pwòp zanmi w. Si w te renmen videyo sa a, pa neglije pataje l pou plis moun ka wè l.